It's that time. Kounye a se lè pou m relax avèk pitit mwen yo. Gade yo. Yo sou sofa avè m, y ap tande mizik ansanm avè m. M renmen lè l quiet konsa. M ap panse. M priye anpil tou, m renmen priye lè m pou kont mwen. Le sang de Jésus. Anmwey. M t ap tande yon mesaj. Mesaj la di konsa ke nan moman ke ou wè w ap andire yon seri de pwoblèm, yon bann moun nan wout ou ap eseye pou kenbe w anba, ap eseye fè w fè menm 5 pa dèyè ankò pou w kapab toujou rete dèyè, pa dekouraje, paske se moman sa Bondye pral delivre w, bagay yo pral mache pou ou. So mwen m di m resevwa mesaj la, m resevwa benediksyon sa. M resevwa l nan non Jezi. Pa dekouraje, m pap dekouraje. M pap dekouraje. Tout moun sou latè gen jou pa yo, gen tan pa yo, gen chans pa yo, gen opòtinite pa yo. Gen lè pou stars yo bright. So never give up in anything. I know how hard life can be. I've been there. I know how hard obstacle can come in your way to stop you from moving to a better position. But if you focus, if you're a leader, you don't follow certain things, you keep moving, you'll get there. I'm not a quitter. I'm a fighter. Things gonna get better. Nan non Jezi, m resevwa benediksyon sa nan live sa m tande jodi a. It was nice. Mwen renmen tande Don Junior. Nou tou le twa renmen tande l. Gade. Gade. Si m anmède yo pral kouri desann talè konsa. Pa dekouraje tande. On bann nan nou, pafwa m di sa tou, n ap priye Bondye, n ap priye Bondye, n ap priye Bondye, se kòmsi Bondye bliye nou. Paske nou santi ke li pa janm reponn priyè nou. Li pa janm reponn bezwen nou. Men, fè on ti chita. Gade sitiyasyon w. Gade lè w pase men w konsa. Si w santi souf ou. Yeah. I do. Li reponn priyè w. Pa jan w vle l reponn li an. Pa jan ke mwen menm vle l reponn li an. Pase lè nou priye Bondye, wi, kounya m bezwen l, kounya pou ban mwen l, san sa Bondye pa egziste. Li egziste zanmi m yo. M di sa pafwa tou, men li egziste. Paske, w ap gade nan bay coronavirus la, yon bann moun mouri. Rest in peace, rest in peace. May anba live moun, may anba post moun, m mache anba post tout moun, rest in peace, rest in peace, rest in peace. Men ou la, ou la. Enpe nan moun yo y ap di rest in peace yo, yo te gen lajan. Yo te gen lajan. Anpil lajan. Men lajan pa t kapab sove yo. Men ou menm, ou la, ou gen sante w. Menm lè w sou kabann, menm lè w manke bout men, ou manke bout pye, ou manke yon tete oswa w manke de tete. rate, kenenpòt sa w panse w manke a. Ou la, ou la. W ap tande m, ou la. Bondye egziste. Li egziste. Toujou fè afè w dwat. Ou wè dan lavi, gen bon, gen move. Bon ap toujou pou ou. Move a pa pou ou. Men si w mete tèt ou nan pozisyon pou move a pran w, l ap vin bò kote w. Se poutèt sa w toujou sipoze fè tout afè w dwat. Si tout afè w dwat, ou pa bezwen kòmsi pou w pa dòmi an byen, pou w ap mal dòmi, pou w ap panse, pou w ap gade dèyè, pou w pè. Non. Depi w fè tout afè w dwat, ou pa sipoze pè. Depi w fè tout afè w dwat, anyen pa ka rive w. Se pa sèlman si w kwè nan Bondye non. Ou sipoze kwè nan Bondye, Bondye egziste, se Bondye k kreye w. Ou pa konprann? Men, ou sipoze konnen bagay sa a. Si w pa fè anyen ki mal, si konsyans ou klè, kisa ke w pè? Ou pa sipoze pè anyen. Sispann ap plede bay tèt nou pwoblèm ke nou pa menm genyen, ke nou pap janm menm genyen. Pa dekouraje, Bondye egziste, e moun nan kap di w ke Bondye egziste a, se paske Bondye fè mirak avè l, sa fè l kapab di w Bondye egziste. E se mwen menm, si w konn istwa m. Nou ka di m pale anpil, lè m chita la pou kont mwen, tande ti mizik, m fèmen mizik la kounye a paske m ap pale avè nou. Ti bebe yo. Lè w gen ti chen kouwè pa m, w ap konprann. Tande. Ben Gigi, you want cookies? Ah, kounye a, you want cookies? You want cookies? You want cookies? No, I gave you one already. No cookies right now. Woy, manman. My life is not that bad. I like quiet times. Gen lè m renmen pale anpil a moun, renmen moun bò kote m pafwa. Men, m pa konnen si se paske m ap vin nan yon laj, m renmen ret pou kont mwen pafwa. Pafwa menm Brenden, m ap priye Bondye pou l al travay. M ka just ret pou kont mwen. M play games, Candy Crush, all this crap. M jwe ak ti chen, m kouri la, m kouri la, yo kouri dèyè m. M chita, m priye, m chita, m panse. That's what I do. So, m ap priye Bondye pou tout bagay ok, m pa nan pale anpil. M ta renmen gen yon bann bèl bagay m bezwen fè. Ti pawòl pou m pale avèk moun ki vle tande. I like to fix my basement. M gen tout bagay ke ki genyen pou fè avèk Facebook right there. Well, got so much on my mind, things I wanna do. M vle fè yo. It's not for money anymore. I just wanna do it. You know, I wanna do it. Ok, zanmi m yo, ou enpòtan, ou la, ou pa mouri. Bondye egziste. Se nou menm ki pou konnen kisa n ap fè avèk tan nou. Yon sèl bagay m kapab di tout moun. Mwen m pa ka kòmsi ap pale okenn moun mal. Vi a twò kout. Kenpòt sa w vle fè, w fè l. M pa ka di m pli bon ke ou. Who am I? Who the hell am I? M pa pli bon ke ou, m p ap janm pli bon ke ou. Men, ou pa pli bon ke mwen. La bèl ta bèl, tout moun respekte moun, respekte zanmi. Gen zanmi lontan, m gen zanmi ke m byen avè yo pou 27 an, 25 an, 20 an, 10 an. Nou toujou pale. Nou toujou pale. nou ka kòmsi gen yon disagreement. A, m pa dakò sa w di a, monchè. A, tenten, ou bagay. Ou toujou konnen tenten, ou bagay, sesi. Ebyen, m ale, n a pale pita. Epi pita, rele m, menm jan. Sa k rele zanmi? Gon ti prise de bouche. Aprè sa, everything rekòmanse ankò. Pa nan pale anpil, kenbe grudges or nothing. Gen bon zanmi. Gen bon zanmi sou latè. Toujou gen bon zanmi ki egziste. Piga nou kite sa Facebook yo fè nou panse pa gen zanmi. Wi, gen bon zanmi. Gen bon zanmi deyò a, gen bon nèg deyò a, gen bon fanm deyò a, gen moun tèt yo byen plase sou epòl yo deyò a, gen moun ki konnen kijan pou yo kontwole craziness yo, ki pa kite craziness yo kontwole yo deyò a. It depends on the company ke w kenbe a, moun yo ke yo bagay. So, that's it. Si m kanpe la, m ap pale la, videyo sa ka menm gen menm 5 èdtan pase m ap pale, m ap pale. Kounye a yo desann atè a, genlè m pale twòp nan tèt yo. Yo desann atè a. M wè Benji, m pa wè Tazi. Benji, kot Taz? Tazi, where are you? Tazizi? Tazi! Where are you? Oh, okay, okay. M pa t wè w, m pa t wè w, frè. It's okay, you can stay. You can stay. I love him. I love him. M pa konn kijan moun fè pa renmen animal. M pa konn pou chat, paske chat m pa wè kijan moun jwe avèk chat. Men ti chen yo, si moun ap vini, moun nan te mèt 10,000 mal, li gentan jape fè m konnen moun nan ap vini. Si je m pa t nan kamera, m kapab wè. Yo bo w, lè yo grangou, yo fè w konnen, yo menm pa menm se kon se imen yo ye. You know? Oh my God, kijan w fè pa renmen chyen? Moun k ap fè animal pase mizè, why? Anyway. M ale, zanmi m yo. Fè tout afè w dwat. Depi w fè tout afè w dwat, pa gen moun pou pè. E depi w fè tout afè w dwat, lè moun ap mache, tèt ou ap kanpe dwat. Ou p ap bese atè. Ou fè sa w vle fè. Ou granmoun. Lè m di w granmoun, m pa pale w de laj sèlman. Ou granmoun kò w. Ou fè sa ou vle fè. M pa nan desann okenn moun. I can't do that. M pa renmen moun pale yon jan avèk moun. I don't like it. I really don't like it. Oh, my mama. Kwè jodi a, sa fè nou jwenn mwen m ap pale anpil avè nou la konsa. Si manman m te la, se konsa m te ka rele nan telefòn nan epi m ap pale avè l nan telefòn. Oh, tètè, sa k pase? Nou t ap pale. Bon, kounye a, manman m pa la, manman m mouri. Kounye a, se ti videyo m ka fè. Rele m fou, rele m sa w vle. It's okay. Gon bann moun, depi w ap pale, yo di w fou. Se pou w swiv, fò w tande sa moun nan ap di a. Epi tou, lè w ap tande yon moun, w ap gade yon moun, se pa kouri aplodi pase moun ap di gèt manman kolangyèt manman w lanmèd sesi non. Tande pawòl la. Tande mo yo moun yo ap di a. Kenenpòt moun nan. Gade si w kapab, ki jan di a, kaptive youn, kenbe youn nan mo yo ki ka itil ou. Men si moun ap plede di yon bann pawòl, tout sa yo di pa gen anyen w ka itilize pou tèt ou ladan, poukisa w pèdi tan? M konnen w ap kill stress, m konnen sa tou. But at the same time, you wanna learn something, you wanna gain something. You don't want to just lose your time, waste your time. You know? Ou wè televizyon lakay mwen, m fè 3 zan la m pa janm gade televizyon. Se pa entènèt m pa genyen. Se pa televizyon m pa genyen. Aktyèlman, an verite la, ban mwen, 1, 2, 3, 4. m kwè m genyen 4 ou 5 flat screen TV nan basement nan. Pase m poko mete nan chanm yo. E lè m fin mete nan 2 chanm yo ap toujou gen menm 2 ou 3 ki p ap regle anyen. Èske w konprann? Se mwen menm ki deside m pa gade televizyon, m use my time, m read. Si m pa pale anpil nan Facebook, mari m li yon liv pa jou. Men m kwè m gen yon mwa ou 2 mwa la, m met televizyon an la. Paske I want it in my wall. Yes, I want it on my wall. So, m mete l, ki vin fè m yon jan parese tou, paske mwen ap gade televizyon anpil. Mari m tou, pa t konn gade televizyon. Kounye a m wè l chita l ap gade televizyon. So, trè byento la, m kapab just unplug the TV because it's wasting too much time. It's too much time. Ou fin gade news, w ap gade yon bann tenten. For what? Ti videyo sa a, se pou moun ki bored. Nou ka chita n ap pale pale nou, wi. Se pa anyen serye non. M ap pale avè nou, fò di se la nou te ye, nou chita la bò kote m epi m ap pale, n ap pale. Sa m ka di nou? M se yon moun, m pase anpil mizè. M rankontre anpil moun nan vi m. Bon moun, move moun. But, eksperyans. M pa konnen si m move moun, paske m pa rankontre anpil moun nan wout mwen non ki rele move moun. M rankontre plis moun nan wout mwen ki toujou renmen rete bò kote m, bay blag avè m, ta renmen kòmsi pou m toujou bò kote yo. I don't know. E mwen menm kounye a m vin rive nan yon laj, m pa bezwen anpil zanmi. M jis bezwen, byen si 5 zanmi, vrèman zanmi. Mwen menm m ka rele entèl, you know, tout bagay anfòm entèl, tout bagay anfòm. De mwen si ke m gon pwoblèm, m ka rele moun nan, si moun nan gon pwoblèm li ka rele m. Nou menm nou toujou panse depi moun gen pwoblèm se pwoblèm lajan, se pa lajan sèlman ki pwoblèm. Lajan pa pwoblèm ditou. Se lòt pwoblèm ki pwoblèm. Ok? Aprann fè zanmi. Aprann kijan pou nou kenbe zanmi nou. Aprann apresye zanmi nou. Aprann, avan nou fè zanmi, ale nan diksyonè epi konnen sa zanmi vle di. Epi pou lè nou fè yon zanmi, pou nou aprann asèpte zanmi avèk tout defo l. Tout moun gen defo pa yo. Si se pou defo, nan pwen moun ki t ap gen okenn moun bò kote yo. Men lè ke ou apresye yon moun, ou byen avèk yon moun, ou renmen yon moun, defo l pa yon defo ankò. Paske ou vin konn kijan pou w gouye anba defo moun sa yo. Eskize m si m itilize the wrong term. Ou konn kijan pou manouve avèk pwoblèm moun nan. Lè w byen avèk moun nan, se poutèt sa yo toujou di w lè w byen avèk yon moun, ou byen menm avèk chen devan pòt lakay li. Men lè w byen avèk yon moun, moun sa, ou sipoze respekte l. Ba l enpòtans. E lè w gen zanmi tou, toutan w pa fè yon kont avèk zanmi sa, ou pa konn si w gen zanmi non. Pase depi w wè ou gen yon zanmi, oswa yon mari, oswa yon madanm, fò w toujou ap fè atansyon kisa w di l, pou l pa fache, pou l pa al pran, okontrè, gen yon bann moun ki toujou di w yo susceptible. That's how they say, you know. Ki pa bon. Paske depi ou wè w gen yon nèg, yon fanm, yon zanmi, fò w ap siveye sa w ap di pou w pa nève moun nan, pou w pa fè moun nan aji yon jan. Moun sa w pa bezwen li. Moun sa pa zanmi. Pase moun nan k zanmi w lan, moun nan k nonm ou an, moun nan k fanm ou an, ou ka di l kenenpòt bagay, l ap konprann nan sans ou di l la. Li pa pral pran l kòmsi se yon kout pik ou vle ba li. Oswa si w di l yon bagay li pa renmen, l ap di w a pa di m sa ankò, Queen Esther. M pa renmen l. E mwen menm, si m bezwen amitye a kontinye, m p ap di li ankò. Men, si w gen yon zanmi, ou pa janm gen yon ti priz de bouch avè l, ou gen yon nèg oswa ou gen yon fanm ou pa janm di priz de bouch avè l, se paske w pè pèdi l, ou pè pèdi zanmi an. Moun sa pa pou ou vre, li pa zanmi w vre, li pa nonm ou vre, li pa fanm ou vre. Se let it go. Let it go. Let it go, epi chèche yon moun ou kapab alèz avè l, si se menm lè se zanmi w, fi w, gason, oswa nonm ou, fanm ou, ou kapab pete, rann gaz, ya fout anmèd, vin fè sa pou mwen, a, kote w ye, bagay sesi sela, you know. Fò w ka alèz. E lè nou nan kont, menm lè nou nan kont, toujou gon respè. Ou konprann? Gon respè. Menm lè m ap di l fuck you, li di m fuck you, zanmi m, li pa bezwen nonm ou fanm nan m ap pale w. L ap konprann poukisa m di li, yeah, just shut up. Epi everything retounen nòmal. Ban m fè yon ti tande J Beatz. Oh, bon m al pase ti mizik, bon m wè si m ka fè li. M pase ti mizik, pase moso nan mizik. M pral pase moso nan mizik Blondedy a. Mwen pase moso nan mizik la. I like both of the ladies. Both of them. I have no problem with any of them. They both doing their stuff. More power to them. I want to do my own. I pray that I have the same opportunity that they do. M pa egri, m pa anyen, m pa anbisye. M renmen lè medam yo ap fè bèl bagay. You know, ap fè bèl bagay. Ou aplodi yo. Bon. M ta pral tande se mizik m renmen an k monte, mizik sa. Non, m vle tande mizik medam yo. Be in love. Ah, video sa ap long. Who cares? Gen moun k ap renmen tande l, k ap rete, se kòmsi yo t ap pale avè m la. M renmen mizik sa. Mizik sa turn mwen on. I don't know why. Ban m fè nou tande. Ou gon nèg ki konn danse. Epi yon nèg ki konn danse, anlè l p ap bagay bagay non, se anba l sèlman k ap byen gwe epi l ap byen vire w. Oh my God. Ou tande? And fi a sexy menm jan avè m. Darling. Lose my mind. No, I love this song. 'Cause I can't take it. Kot mizik la m ap chèche a? Baby, ou sou mwen, ou sou mwen, ou sou mwen, ou sou mwen, ou sou mwen. Kisa sa fè m la, hein? Turn it off. That's how you do it here. Videyo sa ap si tèlman long. M ap gade si n ap vrèman gade l. Anmwey. M annuiye. M annuiye, m annuiye. M te ka move wi, men telefòn mwen pa chaje. Pandan m ap pale avè nou, pandan m ap pale, m ap fè ti videyo a la, li sou chaj. Ou wè sa pa pou yi? M p ap di nou. Woy. Si yon moun, Banm chèche mizik la avan, tann mwen. Bon, m pa menm mete mizik pou jwe. Ki mizik k ap jwe la? Oh yes, I got it. Here you go. M jwe mizik sa, apre sa m pral jwe lòt mizik. Si telefòn mwen te chaje, m ta danse. M ap tande mizik. Sou mwen. Ou sou mwen. M pral montre nou ti chen yo vin danse avè m, watch. Ban mwen si m ka fè. Ban mwen. Lè m ap danse pafwa yo danse avè m. Oh, apa pa gade m. Hello? Wi, m bezwen montre nou ke yo pral danse avè m. Men m pa gen kote m mete sa. Let me see if I could do it like this. Epi m pral montre w ti chen ap danse avè m. Èske nou tande mizik la? Look. Yo pral vole sou mwen. Wow! Apa yo fè m wont? Oh, m ap tann lè y ap danse ankò pou nou vin danse avè m. Brother jete w. Ah. M pap fè sa. Kote. Sexy. Ok, that's one music. On lòt ankò. N ap danse nèt aswè a. What's the next one? Ki mizik m ta jwe la? Ki mizik mwen ta jwe? Non, non, sa se Wendy. Go back down. Nan pran li. Kot lòt mizik la? Momentito, por favor. Ok, sa vle di fò m monte anlè, anlè, anlè. Ok, sa vle di, hold on a second. Telefòn nan genlè pral mouri ankò wi. Hold on. That's not what I want to listen to right now. Even though I like this song too. Woy! Aswè a se enjoy m ap enjoy tèt mwen wi. Pa gen anyen ki di yon video pa ka long non si m ap fè l mete sou Facebook. Si w vle gade moso ladan, gade moso, si w vle gade tout, gade tout. That's the way it is. Figi m gra, right? I know. Greasy. It's okay. I don't have a problem. M pral jwe lòt mizik la pou nou, apre sa m pral stop video a, ok? Kiyès m ta jwe la? Let's play her music too. As I said, m renmen tou de medam yo. So, don't give me no bull crap. I like both of the ladies. Ki mizik m ta jwe? Gen ke site non m, fò ta site non m. Is that the Achieving the Flow look? Flow ones? One, m pap pale twòp. Okay, let me, which one should I have sing? Oh, site non means ou pa fè kòb, whatever. Okay, which one? Mwen renmen mizik sa tou, so. Mwen renmen mizik sa. Bon, mwen kiyès la de? That's so, to subscribe, site non. Site non, that was 5 months ago. Okay, let me see this one. Men fò m ay danse tou, bon. Telefòn nan ap mouri. Fò m ay danse. Avèk chyen, ban mwen si chyen ap danse avè m tou. Site non. Telefòn nan pral mouri. I'm listening to music. Listen to music with me. I listen to Blondedy music. I'm listening to Florence L. Luce's music. I listen to Don Jr. number one. 'Cause I love Don Jr. Hey, it's my baby. Site non. Yo tout de fè bèl mizik. Come drink water, come on. Come on, guys, come drink water. M pa konn chante yo de tèt. Ni tou de mizik yo, m pa konnen yo de tèt, so I listen to them. Gade li tou. Nan ni yom ti chat gade. Fò ta site non. My phone gonna die. Fò ta site non. Well, li pral mouri. Ok. Ok. Well, kounya, m pral prepare, m pral bay ti chyen yo manje. M pral manje ankò, wi. M pral manje. Manje anpil, wi. De tanzantan fò m manje yon ti bagay tou piti. Men m manje ta dò. Antoulèka, relax. That's what I'm doing. That's what I'm doing. Pase yon bon sware tout moun nan non Jezi. Ke Bondye pwoteje nou nan rèv nou, nan dòmi nou, nan je klè nou, tout kote nou ye, pou Bondye kouvri nou avèk san Jezi, lakay nou, fanmi nou, menm jan l fè pou mwen menm, fanmi m, lè m di fanmi m, m vle di lakay mwen, kay Yves Calice, kay frè e sè m yo, kay pitit mwen yo, pitit pitit mwen yo, ak tout rès lòt fanmi m yo, matant, tonton, kouzin, zanmi, tout moun. Ke Bondye beni nou. Ok? One love. Good night. Thank you guys. Good night.